Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e n kontan pou n pote yon bèl videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se pou mesye yo sitou, videyo sa konsène. Men, medam yo tou, nou ka gade videyo sa pou n pataje l avèk kèk gason nou konnen oubyen pataje l avèk mari nou, mennaj nou paske sa nou pral pale a, li vrèman enpòtan. Dènyèman, gen yon moun ki te poze m yon kesyon nan yon kòmantè, li te mande m, èske gen posiblite pou yon moun ta fè kansè pwostat? Epi m te reponn li, m te di l wi li posib pou moun sa ta fè kansè pwostat. E m te di moun nan tou m ap reponn li nan yon videyo pou m ka di l kisa kansè pwostat la ye, kisa ki fè yon moun gen kansè pwostat, e kòman yon moun a risk pou l ta fè kansè pwostat. Kidonk ou ka imajine kòman videyo sa pral bèl. N ap raple w sa ou se chanèl Konesans Zoom nan, ki se yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, ki la pou l ede w e ki la pou l enstwi w pou ou menm ou ka toujou rete an bòn sante. Men n ap raple w yon sèl bagay, si ou fèk vin chanèl sa, nou ankouraje w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E fidèl abòne nou yo nou pa gen mo pou n remèsye nou. Nou di nou mèsi anpil pou travay sa ke n ap ede nou fè a. Sa vrèman fè nou plezi. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Menm jan m te di l nan kòmansman videyo a, gen anpil moun nou ka remake deyò a la, k ap mache, nou wè ki anfòm, nou wè ki byen, men mezanmi moun sa yo chaje a maladi, moun sa yo chaje a pwoblèm nan kò yo. Donk se pou rezon sa, nou di ke a li nesesè pou nou ta fè videyo sou kansè pwostat la. Sitou pou mesye yo, paske mesye yo menm, yo toujou ap di, a nou pa tèlman fè videyo pou yo, nou plis fè videyo pou medam yo. Mezanmi e pa fòt nou, nou konnen nou gen plis fi k ap swiv nou, donk nou oblije chache plis bagay ki gen rapò avèk medam yo ke mesye yo. Men sa pa dekouraje nou pou nou pote de konsèy pou mesye yo, pou n di men sa ki bon, men sa ki bon, men sa w ka fè, men sa w pa ka fè. Donk mesye yo, videyo sa li menm li pral vrèman bèl, an nou pote atansyon, an nou swiv avèk nou. Premye bagay nou pral wè, nou pral wè kisa ki kansè pwostat la. Lè gason an kòmanse antre an aj, pwostat li kòmanse ap sibi dè transfòmasyon, donk li vin genyen dè chanjman. Sa ki vin fè ke pwostat sa li menm, li vin pa ka fonksyone menm jan lè moun nan te jènjan an. Maladi sa, se yon maladi ki devlope tankou yon timè. Sa vle di, pwostat la vin pa ka fonksyone nòmalman jan l ta dwe fonksyone a. Kansè sa se yon kansè ki grandi tou dousman. Konsa tou, li ka devlope avèk yon ritm ki tèlman elve, menm ou menm ou pa ka kontwole, kote ke l al touche lòt ògàn ki tou pre l yo. Ki siy ki mache avèk kansè nan pwostat la? Lè n ap byen gade kò nou, nou remake ke kò a li menm, li reyaji avèk yon seri de bagay ki antre anndan l. Pa egzanp, si w gen yon maladi, kò li menm li reyaji yon fason. Si w gen yon lòt tip de maladi tou, l ap reyaji yon lòt fason. Se pou sa, kò nou li menm, nan kansè pwostat la, li gen yon seri de siy li bay. E depi w wè siy sa yo, konnen ke mon frè, ou kòmanse nan pwoblèm. Lè ou gen difikilte pou pipi. Sa vin ba w difikilte pou lè w al nan pipi, pou ka pipi, oubyen li fè w pa ka kenbe pipi a. Sa kapab koz tou pipi vin kenbe w pi souvan. Sitou nan mitan lannwit. Konsa tou, ou konn vin ap pipi ti gout pa ti gout. E lè konsa tou, ou konn vin santi anpil doulè nan lè w ap pipi a. Sa ka rive tou ou jwenn san nan lè w ap pipi. Oubyen tou, ou jwenn san nan spèm ou, sa nou rele dechay la. Lè ou santi w gen gwo doulè nan pati anba do w, oubyen nan senti w, oubyen lè w santi janm ou rèd. Lè w pral ejakile ou gen doulè, oubyen ou pa voye jan w te konn voye a. Se pou w kouri al wè yon medsen pou ka konnen èske se pa yon kansè pwostat ou fè. Toutfwa tou, tout siy nou sot site la yo, yo pou kinenpòt pwoblèm ki genyen nan pwostat la. Depi w gen yon pwoblèm nan pwostat la, sa li menm w ap santi bagay sa yo. Sa ki enpòtan pou ou konnen, se depi w ta wè kinenpòt nan siy sa yo, se pou w ta kouri al wè yon iwològ. Aprè tès depistaj, li pral di w èske se yon pwoblèm nan pwostat ou genyen, èske se tèl tip de pwoblèm ou genyen oubyen yon lòt pwoblèm ou genyen. Kisa ki kapab koz yon moun fè kansè nan pwostat? Genyen plizyè faktè ki kapab koz kansè nan pwostat la. Lè ou kòmanse antre an aj, m ap fè nou konnen ke tout gason yo fèt avèk pwostat yo ki nòmal. Men an aj, yo kòmanse ap bay ti pwoblèm. Sa depann de orijin ou tou. Pa egzanp, si ou te gen yon moun nan fanmi ou ki te fè kansè pwostat, li pwobab pou fè kansè sa tou. Si ou obèz, sa vle di ou gen twòp grès nan kò ou. Si ou manje anpil anpil grès. Ki kèk abitid ki ka anpeche ou fè kansè pwostat la? Kèk abitid ki ka ede w goumen kont kansè pwostat la, yo se, pa manje twòp bagay ki gen lèt, vyann wouj oubyen vyann ki frèt. Paske yo gen move grès ki kapab devlope kansè nan pwostat la. Depi w se yon gason ki gen plis pase 45 lane, ou ta sipoze al wè yon iwològ pou ka ede w konnen èske w pa fè kansè sa. Sitou si w te gen yon moun nan fanmi w ki te fè kansè sa deja. Depi tou yon moun nan laj 50 lane, yo toujou ankouraje yo pou yo wè yon iwològ pou kab gade èske pwostat yo pa gen yon pwoblèm oubyen èske pwostat yo ap mal fonksyone. Mezanmi, pwoblèm pwostat ka gen konsekans grav sou lavi yon moun. Epi tou nou ka santi nou jennen avèk siy yo. Pa rete sou sa. Si w gen yonn nan siy nou sot site la anlè nan videyo sa, m ankouraje w al wè yon iwològ rapid rapid pou kab konnen ki sa k pase. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? Tout sa nou mande w se pou w pataje videyo sa avèk kèk lòt moun pou yo ka aprann tou de bagay sa. E n ap raple w, si w fèk vin chanèl sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Ki se yon chanèl ki la pou l ede w, ki se yon chanèl ki la pou l enstwi w sou tout sa k gen rapò avèk sante w. Men n ap mande w yon grenn bagay. Mezanmi tanpri, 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 pataje videyo nou yo silvouplè. Ede nou agrandi plis silvouplè. E n ap mande w ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E fidèl abòne nou yo, mèsi anpil, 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 anpil. Bon bagay. Nou te kontan pou n te la avè w. N ap mande w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou di w mèsi anpil, nou te kontan pou n te la avè w ankò yon fwa. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.